Yon moun ou sipoze gen disiplin. M di m ap leve a 7 è. Gade lè l ye. 9 è 23. Fò m chanje sa. Dèfwa m oblije retire F nan souf li pou m souri. Nan fen koulwa mwen ka wè jou louvri. Tèt mwen demi. M fin lave cheve, benyen. Kounye a la, m pral met rad pou m al fè cheve m. Ou konprann, m pral fè tchas. Ou konprann? Jodi sa se yon jounen pwòpte li ye. Alright. Met ti pafen papa. Mwen nan met frechè sou. Strès m ap gade nan long vi. La Nina la Santa Maria. M ap tann yon Christophe Colomb vin dekouvri m. Alright, m gen 2 meeting k ap fèt sou Zoom la. M degaje nou pou n tounen. Nou sot nan babè m rive kounye a. Ah bon manti m gon sèl grangou la menm. On lòt esè, on lòt esè. Alright, m te gen yon ti kabrit la, m chofe misye. Konprann a yon ti bannann. I. Tout bagay ansanm. First bite pou nou. M te ka montre nou sa m ap manje, men nou pa di m manje anpil. Yon ti pwason, yon ti diri. Epi sòs la, e mwen t fè l. Mwen t fè sòs la. Epi ti kabrit mwen la. On va manje, n ap tounen talè.